mesye pastè m yo, talè. Ban m di nou yon bagay, yo, kè, ban m di nou yon bagay, pastè m yo, ban m di nou yon bagay, mesye. Ban m di nou yon bagay, pastè m yo, ban m di nou. M renmen nou anpil, tout pastè konn abitye fè live avan kowona, m met chapo ba devan nou, n ap gen pastè Carlos, ke m konnen vrèman depi 3, 4 an k ap fè live sou Facebook, se yon abitye, chak lendi, mèkredi, vandredi, pastè Carlos toujou la, etc. Ban m di nou, pastè k fenk vini yo, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay k ap pase. Mesye, ban m di nou, mesye. Mesye, ban m pale, talè, ban m fè yon ti pale avè nou. Chers pasteurs, je vous aime et je vous admire. Et je vous aime d'une façon extraordinaire. E m konnen w renmen m tou. Ban m di w yon bagay, cheri. Kòmsi m wè pòt legliz la jis fèmen pou prè de prèske 2 mwa, 2 a 3 mwa. Pòt legliz la jis fèmen. Bon, ou pran, kòmsi m wè w pran legliz la, w leve l, ou mete l sou Facebook. Ban m di w yon bagay, pastè, ban m di w yon bagay, cheri. Ah. Pastè, ban m jis di w yon ti bagay, chouchou. M pa gen pwoblèm avè w, Facebook lan la li menm, you know, Facebook lan la pou tout moun. Men, genlè w bliye misyon, pastè. Listen, listen, cheri, tande, chouchou. M pa gen pwoblèm avè w pou priye an tout tan. Nan moman an la, fidèl ou yo pa tèlman bezwen pou w ap rele yo mande yo Cash App ankò, pou w ap rele yo mande yo. E kòm ou wè se tout moun ki fè l, ni atis yo tou. Imajine w, atis ameriken ap fè fundraising pou ede moun. M wè atis ayisyen yo, bon yo pi malerèz pase w toujou. Y ap mande w Cash App. Anvan nèg la fè yon live, li tou met Cash App li anba live la. E kòmsi m ta kapab di w, ou menm ou pa gen pwoblèm. Alò kòmsi se li ki gen pwoblèm. Epi ou menm se jis kòmsi nèg la, yo. Se lè moman m panse si yon atis oubyen si yon pastè ta gen yon ti kòb sou kanè l, pou l ap rele de moun anndan legliz la ke l santi ki te nan yon ti jan pa bon, ti lavi pa bon, pou ap di machè, nan tout kòb m te konn ap rasanble nan lakòlèt yo, nan tout kòb m te konn ap fè yo, monchè, m pa gen anpil non, men 10 dola, men 20 dola, e nan tout kòb ke m konn ap pran yo, nan tout kòb ke nou konn ap sipòte m yo. M wè tout, nou tout lan nèt, depi w tande yon live moute, nèg la tou met Cash App la anba live la. M pa konprann, m radòt sa m pa konprann. Nou konnen mwen menm son konsa, yon bagay, yon yenyen de bagay mwen ye. M pral pale de labib, m oblije fon konfòme m. M oblije kite sa sou mwen, wi, pase, damn, bagay sa cho menm. M pral pale de bib, m pa ka ret an dekòlte. Ou pa konprann? Men ban m di nou yon bagay, chè pastè m yo, sa n ap fè a pa bon. M gen pou m lage yon videyo pou atake sa egzakteman. M gen pou m lage yon videyo pou m atake sa. Jan n ap fè l la pa bon, mesye. M wè tout moun, men kòmsi nou pran legliz la, kòm li pa ka, nou pa ka anndan yon kay pou nou di, bon, se kay pastè entèl, kay entèl, kay entèl, nou pa ka di sa. Epi kounye a la, epi kounye a nou jis annik parèt, nou tou brou, nou sou Facebook, epi kòmsi, bon, kòmsi la nou pran legliz la, nou ret kòmsi nou fè l online kounye a. Epi nou pa wont, n ap mande moun pou moun nan toujou sipòte nou, pou moun nan ba nou la, kòmsi se sèl nou menm ki p ap travay, kòmsi moun nan li menm, li nan yon mond, kòmsi li pa bezwen sipòt ou, atis la annik rete, tout kote ou pase, moun nan tou met Cash App li. M pa konn, I mean, pa gen pwoblèm non, mesye. I mean, yo, m pa gen pwoblèm, m konprann sa, m konprann, m konprann, men mesye, fòk nou ta gon ti konsyans tou, man.